Eliante fache paske gen moun ki di se paske fanmiy li anndan kay la ki fè li menm avèk madanm li, Keyla, kite. Men mezanmi, nou rive twò lwen. Nou rive twò lwen. Ok? Li gen yon sezon pou tout bagay. Si ou jwenn yon moun k ap di w konsa ke maryaj mwen perfect, nou pa genyen pwoblèm nan maryaj la, tout bagay yo ale dousman, nou mèt kouri paske moun sa ap vann nou manti. Maryaj se anpil travay. Se lè ou marye w ap konprann kijan ou pi egoyis. Ok, chak maryaj genyen yon ti pwoblèm. Gen koup ki ka deside kenbe afè yo prive. Mwen toujou di sa, rezo a pa yon kote pou vin pale de koze maryaj ou. Si ou vle, sa se ou menm, ou granmoun, mwen pa ka di sa pou fè. But mwen toujou advise, al peye pou yon therapist. Maryaj se yon bagay pèsonèl. Pou Eliante vini sou rezo a pou l ap pale avè nou, se paske li deja bati yon fan base ke li kwè ke nou renmen l, men jan nou aji avè l la, se tankou yon moun ke nou t ap kriye pou her downfall, nou te bezwen l. That's not nice. Se sa k fè nan maryaj, anpil fwa, anpil moun toujou ap mete yon mask. Pou ki rezon? Lè bagay yo ap mache mal, yo pa ka pale paske nou itilize menm bagay yo avè yo pou nou ka blese yo. Lè yon moun ouvè sou difikilte l, e pa fèb moun sa fèb. Okontrè, se montre l montre nou ke li gen kouraj. Se moman sa nou ta sipoze ap ankouraje l. E pa lè sa pou n ap desann li. Sispann kraze yon moun paske yo transparan. Ann kòmanse kreye yon espas kote koup yo k ap travèse yon move moman gen sekirite ke nou p ap jije yo. N ap ankouraje yo. Paske an reyalite, maryaj genyen bon moman, li gen move moman. The best thing ke ou aprann epi tou ou kontinye ap grandi. And that's it.